tèt chaje. N ap gade ti patnè sa la, bagay yo pa bon pou li an menm, l ap pase yon mizè. Li jis gen yon madanm yon pitit, fwaye a pa bon pou li menm. S on fwaye tèt chaje. Madanm nan ap pase mizè, timoun nan ap pase mizè. Misye sot dèyè ti travay li pa jwenn. Ann swiv ti videyo sa pou nou wè kijan ke istwa sa ap vini. M swete nou gade ti istwa sa anpil. Se yon bèl ti istwa. M swete nou swiv li a la fen. Depi maten m soti, m al dèyè ti travay m pa jwenn. E m kite madanm mwen lakay la, ansanm avèk yon timoun. E si tout fwa se mwen ki ba madanm mwen. Bon pa sa m fè non. Paske pa gen travay nan peyi a. Depi maten vre m soti. E m pa konn pran tout tan sa deyò non. E madanm mwen ap fache wi. Kanmenm madanm mwen ka fè dlo. Bon mezanmi humm depi maten wi Stanley pati senyè lay de yon ti travay men kilè ye poko janm ka rantre lay ki tout timoun nan menm la timoun nan se sakaje lap sakaje tout lajounen lap kriye o mwen si te la papa humm li ta edem mwen sèl non e travay pa fasil mizè menm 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 humm kòm se Bondye map priye yon jou ma soti nan sam ye. Paske se vre, m soti lontan vre. Men m pa ka rantre konsa. Ou konnen, se mwen pou ki ba yo, se mwen pou ki mete nan kay la. M jis gon mizè ke mwen ap pase. Waw. Bondye di yon mo pou mwen non. Di yon mo pou mwen. M pa konn kisa pou m fè. Se sèl ou menm ki ka di yon bagay pou mwen. Paske m soti depi maten vre, m pa jwenn anyen. Sèl yon moun ke m kwaze ansanm avè l, men li di m pita pou m vin kote l. Men m pa konn si se yon ti travay ke l ap chache pou mwen. M pa konn. Si se yon ti travay ke li te chache pou mwen, li ta bon pou mwen anpil. Paske m gen madanm mwen, m gen timoun mwen pou m bay. Paske lè w wè m soti nan lari a, m pa jwenn travay, sa fè m mal anpil. Paske pou mwen, m ap rantre de men vid. Bondye papa, men pitit ou, di yon mo pou li non. Nan mizè sa m konnen m ye a, m konnen yon jou w ap retire m nan sa. M pa ka twò rete non, fè m ale, paske madanm nan ap tann mwen, m pa ka twò rete. Pita m konnen m se pandan ke m ap vin kote moun nan. Bon, m oblije ale, m pa ka twò rete. Jan nou sot ap gade ti patnè a la, li fin pale, li deplase. Men, m swete pou nou fè sa, ann swiv ti videyo a, ann pataje l tou pou yon zanmi nou, yon fanmi nou wè videyo sa. M swete nou swiv li byen e gade l byen pou nou konn kijan.